Onè, bonswa. Bonswa. Bòkò Ti Jak pa la, m al pa dous. Wi, li la. Wi, sa pou fè l? Nan kisa l ka ede w? Bon, m te Kanada, m te kontakte lakou a, m te gen mari m ki te ale, li te plase a lòt fanm, men yo te travay pou mwen nan lakou a. Apre sa, m te pran yon kontra, men kontra m te pran an, m gen anpil bagay, m vin gen kay, m vin gen boutik, m vin gen anpil byen. M te di, depi m bon, m ap vin remèt bèf sa nan lakou a. Men, m konnen se moman fèt la, kounye a m vin remèt bèf la. Men kontra sa ou te pran chak ane pou te bay yon bèf? Chak ane pou m bay yon bèf, m bay yon pake balèn, yon bouji, yon boutèy wonm. Ah, men sa e bèf la ou vin remèt nan lakou a? Wi, se bèf la m vin remèt nan lakou a. Bon, mwen mare pou ou. Men konpati, pase devan. Pase, mwen bon bèf. Madam, e nou wè ou remèt yon bèf nan lakou a, e daprè sa ou di, se remèsye ou vin remèsye. Di nou non, e a ki santiman ou nan lakou a maten an la? Bon, m nan lakou a, m trè kontan, m trè santi m byen, paske sa m te mande a, m jwenn li. M te mande pou mari m, pou m te rejwenn mari m ankò, mwen jwenn li. E m te pran yon kontra, tout sa m te mande nan kontra a, mwen jwenn li. Mwen jwenn byen, m achte kay, m fè boutik, m achte byen, m achte anpil bagay. Men kòman w te fè pou te rankontre avèk bòkò sa a? Bon, bòkò a li menm, se yon zanmi pa m ki te pale m de li. Lè m vin jwenn bòkò a, m santi m satisfè. Paske tout sa m te bezwen yo, mwen jwenn yo nan men bòkò a. Bòkò Ti Jak Malvadous. Ah, bòkò Ti Jak Malvadous? Wi. Sa vle di ou t ap viv Kanada? Mwen t ap viv Kanada. Alò, w ap viv Kanada? Wi. M toujou ap viv. Se bèf la m vin remèt, paske m konnen se moman fèt. Men poukisa ou pa t ka fè yon moun pote vini a bèf la pou ou oblije antre? Non, paske m vle pou moun yo te wè m, epi mwen pou m te wè yo tou, pou kè m te pi byen kontan, paske m jwenn bon travay nan men yo. Ok, ok. Mentnan, e bagay sa yo m wè mesye a remèt ou a? Se bagay mwen te pran kontra. Sa se avè boutèy wonm nan, m te di depi m bon, m ap bay yon boutèy wonm, bèf la, avèk yon bouji, yon pake balèn. Men tande non, wonm sa pou bòkò Ti Jan bwè? Wi. Oh. Ok, men kounye a li poko konnen si w la non, sa vle di. Non, li poko konnen si m la paske m mande pou li, yo di m li pa la. L ap fon travay, bòkò ap fon travay. Ok. Ok, men mentnan ou pral antre kounye a? Wi. Ebyen, donk, men m panse nou ka swiv, n ap swiv mouvman yo. Wi. Donk, m panse sa p ap twò deranje w non? Non. Ebyen, ok, ann ale. Kiyès moun ou bezwen? Bòkò Ti Jak Malvadous. Mwen jete 3 degout. Tann mwen la, madam. M kapab antre? Alò, di bòkò a, donk, gen jounalis nan lakou a, wi. Bòkò Ti Jak Malvadous, ou gen yon moun ki vin kote w, ki vini nan lakou a. Di bòkò a, si nou ka antre, paske gen kamera, gen kamera. Wi, mango fanm, kòman w ye? Nou la wi, n ape lite. N ape lite. Kòman aktivite a ye? Tout bagay byen, tout bagay anfòm. Ou te pase nan lakou a? Wi, m pase nan lakou a paske m te anvi vin nan lakou a. Ou ka chita wi, manbo fanm, ou ka chita. Madanm, ou pa di ou gen jounalis avè w? Mwen gen yon jounalis ansanm avè m la wi. Ou gen yon jounalis ansanm avè w? Wi. Poukisa ou pran jounalis e ou arive rive kote m nan avèk jounalis? Bon, paske mwen te Kanada, mwen kontakte lakou a paske m te gen mari m ki ale. Epi apre sa, m vin pran kontra nan lakou a. Mwen vin gen anpil byen, mwen vin gen boutik, mwen vin gen kay, mwen vin gen fè anpil byen. Kounye a la mwen di m ap vini paske se dat fèt, m konn se dat fèt dyab la. Si pou vini, fò ou a di ou pran jounalis. Wi, m vin avè l, m konnen m pran kontra, paske m gen chak ane m gen pou m bay yon bèf, yon boutèy wonm, yon balèn, yon pake balèn, yon bouji. Mwen vin avè jounalis la. Pou l ka filme pou l ka filme pou mwen, paske lakou a fè yon byen pou mwen. E m santi m satisfè a tout sa lakou a fè. Vatikan! Wi, papa. Kote Vatikan? Pran wonm nan nan men dam nan, avèk bouji a, avèk balèn nan, depoze, depoze yo nan chanm kriminèl la. Bon, e ti manbo fanm, e si w ka di non nou, paske ou konn non ou pa w, paske ou konnen nou fè anpil de seri de kontra nan lakou a, a di pou n al chache dosye pa w yo. Ou ka di nou non w? Mwen m se Stéphanie. Ok. Ok. Se sa. Ou se Estefani. Estefani. Ok. Men lakou a te fè yon byen pou ou. Li fè yon byen pou mwen. E m Nou menm, nou menm houngan, mwen menm m rele houngan Ti Jak Malpadous. Wi. Nou menm, ou ka chita wi. Nou menm lè wè nou fè yon pren pou yon moun, nou fè yon pren pou bon. Nou pa ka fè yon pren pou pa bon. Non. A di ke ou te dwe, ou te pran yon kontra nan lakou a, nou te siyen yon kontra pou ou, ou te bay yon bèf chak ane, ou vin mennen bèf la bay. Wi, mennen bèf la bay. Epi lè fini ankò, m te gen mari m kale, ap mache kouri anwo, kouri anba. E m fè anpil travay, m pa janm jwenn anyen. Depi m kontakte lakou sa, m satisfè. Mari m nan men m kounya. Se sa. Ben, Badikan, e si w wè, e si w panse gen moun ki pran kontra nan lakou a, y ap vini avèk yon ti pli bèt. Kòman w wè bèf sa a, manbo fanm nan vini avè l anvan ke pou espri a resevwa l? Se yon bèl bèf. Bèf, bèl bèf, yon seri bèf. Ah, ben se sa. Anben, e manbo fanm, m ap di yon bagay, e ki rekonpans ke w ap bay avèk tout moun k ap gade w yo la a, pou yo tande pale non de Ti Jak, Bon, rekonpans m ap bay, m ap di tout moun k ap gade m yo, depi yon moun bezwen travay pou mari w kale, ou bezwen yon kontra nan lakou a, ou bezwen yon kontra, yon travay pou yon fanm ki gen yon gason kale, yon gason ki gen yon fanm ale, depi w pa kontakte bòkò Ti Jak, ou poko bezwen pwen. Gras la mizèrikòd. Ou poko bezwen pwen. Fòk ou kontakte bòkò Ti Jak pou jwenn pwen. Paske mwen m t ap pase mizè, mari m ale, lage m, m ap pase mizè, m pa t janm jwenn yon bòkò. Depi m jwenn bòkò Ti Jak, m santi m satisfè e mari m nan men m. Pase, gade gade manbo fanm, wè sa k fèt la? Se di chak moun ki vin remèt yon bèf nan lakou a, fò san koule. Gade pou wè. Fò san koule. Wi, fò san koule, paske se yon bèf ou vin remèt. Bòkò a travay. Li satisfè a tout travay bòkò a fè. Manbo fanm, m ap di yon bagay. Men sa sèlman, ou konnen ou te pran yon kontra chak ane pou bay bèf. Sa se premyè bèf ou bay. Premyè bèf, premyè boutèy wonm, premyè bouji, premyè balèn. Paske ou te pran kondisyon an pou 15 ane, pa vre? Pou 15 ane m pran kondisyon an. Enben pa gen pwoblèm, manbo fanm. E kòman w wè tout bagay yo ap mache? E m ka bay plis toujou. Manda m ka bout, m bay plis paske lakou a fè pou mwen. Mwen gen anpil byen. Mwen gen anpil byen, mwen gen anpil kay, anpil biznis. Men kilè ou prale? Kilè ou prale nan peyi w? Bon, mwen m ka ale de bò demen si paske se bèf la m vin remèt senpleman. Bò demen si ki ou prale? M prale. M pa ka rete paske biznis m ap mache, m oblije fèmen pou m ka vin la. Ok. Bòkò Ti Jan. Wi, Vèditè. Bon, nou se jounalis, bon, nou t ap swiv konvèsasyon an la. M wè dam nan voye w monte wi. Pou tout, pou listwa e pou laverite, e kisa w ka di tout moun k ap swiv ou la? Paske dam nan li voye w monte, si l voye w monte sèke bagay yo ale mye pou li. Paske m wè li vini ak yon bèf vrèman, li vin remèsye lakou kote w ap sèvi a, donk, men tout sa w fè yo, tout toujou pase byen, jan fi a temwaye la a? Bon, mwen menm, gason Vèditè, m ap di w. A di yo di w konsa, e sèl pa janm vante di tèt li sale. Ou konprann? Se sa w fè a k ap pale peyi a pou ou. E si w konprann sa m vle di w? A di manbo fanm nan li menm, se pa li menm sèlman, ki vin renmèt nan lakou a. A di tout moun nou travay pou yo nan lakou a, fòk ou vin ranmèsisman, paske nou menm nou fè bon pren. Èske ou konprann sa m vle di w la? A di lè ou wè li menm li vin di sa, se pren an ki pale tèt li. Men, tande non, Bòkò Ti. Alò, nou gen plizyè ti kesyon n ap poze w wi. Nou pa gen pwoblèm. E konbyen tan ou genyen depi w ap fè, w ap bay sèvis sa yo? Bon, mwen menm gason pèditè, mwen menm ane sa, ane sa ban m 37 ane nan pren houngan, paske depi lè m te konn ap travay ansanm avèk papa m Senkwa, bòkò Senkwa, granmoun Senkwa nèg nan mòn, m te konn ap travay ansanm avè l kòm badikann, men depi lè l mouri, li ban m tout kontra yo ke l te konn fè yo, se mwen ke li bay yo. Paske li gen 4 pitit, li gen 4 pitit, mwen m se pitit pitit. Men mwen menm se avè m sèlman li te gen kontak. Epi pou l te di m, monchè, depi l mouri, se ou m ap bay tout kondisyon yo pou fè pèp la viv, pou fè travay pou moun yo. Men, jan w pale a la, ou fè tout kalite travay? Tout kalite travay nèt. Nan lakou a, yon moun bezwen kontra pou bòlèt, nou ba ou l. Ou bezwen bòlèt, ou bezwen loto 4, ou bezwen loto 3, ou bezwen loto 5, nou ba ou l. Ou bezwen vann yon moun ki fè w yon bagay, ou bezwen pase l an sakrifis pou dyab la ba w lajan, nou menm nou ba ou l. Tout kalite travay nèt ke w kapab gen bezwen, nou menm nou ba ou l. Sou de ti jèn. Men, e dam nan ki vin remèsye lakou a, espri sa k te fè travay la pou li a, kòman l rele? Bon, espri sa a rele Towo Dichèn. Towo Dichèn. Towo Dichèn. Avèk papa kriminèl. Men, se sèl de espri sa yo ki nan lakou a? Non, woy, gason, a di sa se espri sa yo ki siyen kontra pou moun. Paske nan lakou a, m travay avèk bosou twa kòn, m travay avèk bosou sèt kòn, m travay avèk mèt Agwe, m travay avèk Sizàn Delatè, m travay avèk mèt Olowoum, m travay avèk yon pil dyab mal nan lakou a. Sa vle di chak gen wòl yo. Chak gen fonksyon pa yo. Men, tande non, bòkò Ti Jan. Ou vannen mayi isi a, nou wè laye. Non, se di laye sa a gason, se lè moun nan vin kote nou, li pa vle al sou machin, epi nou mete l chita nan laye a, nou di w, chita la nan laye a, lè l gade li lakay li. Se pou sa nou gen laye sa yo isi a. Poko, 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 poko. Laye sa, Non, m poko konprann sa w di a non. Èske se yon langaj ou itilize donk pou twouble nou oubyen paske nou wè se yon laye ou di donk se yon transpòtasyon li ye, se sa w di nou wi? Non, gason m, mwen menm si w wè m di w yon bagay, sa w wè m di w la, ou pa peye m milyon pou m di w li. Sa w wè m di w la se verite sa w wè m di w la. Lè moun nan vin kote m, Moun nan vin kote m li gen kantite lajan li pa vle moute sou machin, m mete l nan laye a, m di w w ap chita nan laye a, lè w gade, ou reprezante lakay ou. Paske laye a reprezante avyon pou moun nan. Tèt chaje. Men e pil bagay sa yo ki mare la, sa yo ye? Bon, sa yo se sekrè pa m, sekrè kò, sekrè lakou a. Pataje yon ti bagay avè nou non. Bon, non, a di w yo gen yon bagay ki di w sekrè pa drive. A di gen kondisyon nou pap ka di w yo. Nou wè anana, espri a manje anana? Ah, ben gason m, si w ap fè yon pren, ou gen kondisyon lakay ou pa gen anana, anana, anana a reprezante pou tout bagay, anana ou konnen tout dyab manje anana. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, ok. Nou wè miwa, yon ti miwa, ay pou dyab la gade? Sa se pou dyab la gade. Lè l sou benzeng li pou dyab la gade. Pou l gad figi l? Wi, pou l gade, pou l gade, pou l fè leson pou moun yo tou. Kèlswa peyi kote w ye a, pou l kapab gade pou ou, pou l fè leson pou ou. Ok, ok, ok. Men, nou malèt atè a la wi, ak ladan l. Dyab la? Bon, la, la gason vèditè, e gon ti dam ki te reprezante nan lakou a, li te voye yon kòb pou nou te kapab siyen yon kontra pou li. M pa konnen. Badikan, èske w wè gen moun deyò a toujou? Gen moun deyò a toujou la. Kiyès ki deyò a? Yon dam ki di l ou te voye 1500 dola ba ou te ameriken pou te siyen kontra. Men konbe, ki non l? Marie Claude. Ah, Marie Claude. Ok, ok. Bon, e kontra sa se pou yon ti dam ki te voye yon kondisyon nan lakou a pou nou te kapab siyen yon kontra pou li. Genlè se li menm ki deyò a ki vin resevwa kontra. Sa vle di, kondisyon an gentan prè la? Wi, kondisyon an gentan prè. Pase nou menm lè w wè n ap bay yon moun kondisyon, se kou l cho l kwit. Se kou l cho l kwit, pase nou fè kondisyon nou pap pap. Yon moun ki bezwen travay ou pa kontakte Houngan Ti Jak, mal pa dous, ou poko nan pren. Kèlswa travay yon bòkò ap fè pou ou, ou wè travay la bloke, ou wè w ap gate lajan w pou granmèsi, ou pa ka jwenn rezilta, rele houngan Ti Jak Malpadous. N ap debloke sa pou ou, apre prèv w ap peye nou. Dènyè kesyon n ap poze w, Anperè, Mwen w pa mete gwo wòb yo non, paske m manke pa rele w ougan wi, mwen w pa mete gwo wòb yo. Bon, m ap di w yon bagay, gen yon kondisyon nan pren an, se pa wòb la ki pren an, se pa wòb la k lwa a, se sa k nan tèt ou a. Ou konprann sa m ap di w la? Se sa w ap fè a, se sa w konn fè a ki houngan. Paske gen moun, ou ka wè moun nan mete wòb nan men l, epi moun nan pa konn yon tenten. Moun nan pa ka fè yon mèd pou ou. Ou konprann sa m ap di w la? Mwen menm se sa k fè mwen menm, se lè m sou devosyon dyab, m ap bay dyab manje, anpi w ap wè m mete tout kalite wòb. Men depi w wè m kit m ap fè yon chandèl, kit m ap travay, w ap wè m rete konsa. Paske sa m ap fè a m konnen. Ebyen, an nou resevwa dam nan non epi pou nou. Bon, m pa konnen paske ou te fini, ou te fin di nou, ou pa gen yon lòt pawòl w ap di. Sa m ap di avèk tout. Paske m pral ba w bout chandèl sa, lè w rive lakay ou, w ap limen bout chandèl sa nan biznis la pou bout chandèl, pou biznis la mache pi rapid chak ane pou w peye. Ok. Ou tande? Wi, sa m ap di ankò avèk tout moun k ap gade m, fanm kòm gason ki gen pwoblèm a mari yo, mari yo ale. Sa m ap di, mwen menm, lè m te kontakte bòkò a, mwen te travay pou 7 jou, men depi 3 jou, bòkò a fin travay pou mwen, mari m vin anba vant mwen pou jous kounye. M ap bay mari m tete pou jous kounye. Li pa gen lide pou l al pyès kote. Se sèl l al chita, se bò kote m sèlman l rete. Si m di l leve, se lè sa pou l leve. Si m di l chita, fò l chita. Sa m di l se sa. Bòkò a mete l byen bon mwen e se jan sa m te vle l. Mwen m di bòkò a mèsi anpil pou sa l fè pou mwen. E m ap di lakou a mèsi tou. E m ap di dyab ki te fè travay la pou mwen an mèsi tou. Men bèf sa w pote a madam, ou fin peye? Non, mwen poko fin peye. Mwen pran kontra a pou 15 an, se premyè fwa mwen vin avèk bèf la, m antre nan lakou a. Sa vle di ou gen 15 bèf ou bay la? Mwen gen 15 bèf pou m bay la. Chak ane? Mwen bay yonn, mwen rete 14. Men, Chak ane m ap bay yonn. Dyab sa egzajere, 15 bèf. Gason m, gade, fèt la pral kòmanse de 26 desanm la, l ap fini 26 janvye. Gade, wè la, gen nenpòt 37 bèf ki la deja. E atò moun ap vin mennen bèf. Ou tande? Atò moun ap vin mennen bèf nan lakou a. Ebyen, Bòkò sa, si yon moun pa kontakte l, moun ki gen pwoblèm a mari w, pwoblèm avèk madanm ou, madanm ou ale, mari w ale, depi w pa kontakte bòkò sa, ou pa nan pren. Bòkò Ti Jak ap ba w tout pren w jan w bezwen l. E, manbo fanm, men bout chandèl sa. Lè w rive nan biznis ou, w ap limen bout chandèl sa nan biznis ou, tande? Wi. Limen bout chandèl sa nan biznis ou pou biznis ou toujou mache kòmsadwa. Pa gen pwoblèm. Anben, manbo fanm. Mwen gen yon kado m ap vin fè nan lakou a tou. Ane k ap vini an, m ap bay bèf mwen reponn nan e m ap tounen achte yon lòt bèf pou remèsisman. Anben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ok, sa ou fè deja? Bon, Madam, demwazèl, m pa konn kèlkonk non. E ou vin resevwa yon kondisyon nan lakou a, pa vre? M wè w trè jèn wi pou w gentan nan mouvman sa a. E sa k ap mennen kounye a? Men kiyès ki te refere w lakou sa a? Yon zanmi pa m. Men ki kote w ap viv? Petyonvil. Petyonvil? Oh, men e travay sa w te vin fè a, se bòkò, alò, e bòkò a k rele w, li di w travay la prè? Wi, li rele m, li di m travay la prè pou m vin resevwa travay. Kòman bòkò a rele? Bòkò Ti Jak Malvadous. Bòkò Ti Jak Malvadous? Malvadous. Ebyen, yo fè w siy pou rantre, ebyen, nou ka rantre avèk ou paske si se yon kondisyon ou pral resevwa, donk, bon, si w ka aksepte nou pale avè w, se ke sa k ap fèt la, nou ka filme l tou? Wi, nou ka filme l tou. Ok, dakò. Bon moun ki te voye siyen yon kontra nan lakou a, ki nan lakou a la, wi, ki vin resevwa kondisyon. Parèt moun nan non gason. Ah, se bon. Kòman w ye ti manbo fanm? Mwen. Mwen byen, ou menm? Anben, chita non. Ou te reprezante nan lakou a? Wi. Ou te bezwen nou? Wi, m te bezwen nou. Ok. Men ki jan de règleman ou te gen nan lakou a? E, monchè, m te voye 1500 dola nan lakou a, m te voye siyen yon kontra, mwen vin resevwa. Ah, jodi a ou vin resevwa? Wi. Men sa fè depi yè, depi sa fè 4 jou, wi, kontra w la, ou te di ou t ap vini, ou pa t janm vini. Ou te gen kontraryete. M te gen ti pwoblèm, sa fè m pa t ka. Ah, ben pa gen pwoblèm. Men ou te di nou konsa, ou t ap bezwen 50 milyon goud. Wi. 50 milyon goud ou t ap bezwen. Se sa. E ki kote ou rete? Petyonvil. Pou konbyen tan w ap pran kontra a? Pran pou yon 30 ane konsa. 30 an? Wi. Ok. 30 ane. Petyonvil, nimewo kay ou? 16. 16? Wi. Ok. Non w? Marie Claude. Ok. Kontra 30 ane. Wi. A di 30 ane a 30 bèf. Wi, 30. Chak ane w ap bay yon bèf. Wi. Ok. Ki boutik ou vle mete? Bagay manje, m vann bagay an gwo. Tout bagay? Etsetera. Ok. Ok, siyen la mwen. Non. Siyen la pou mwen. Dakò. Gason, al depoze sa devan mèt kriminèl pou mwen. Bòkò Ti Jan. Wi. Se menm jounalis la ki te la, donk, ki t ap fè ti bat bouch avè w la. Ok. E nou wè chak kondisyon yo gen nivo pa yo. Wi, se sa. M wè kon chapit la, wi. Donk, an sa vle di depi moun nan fin vin pran kondisyon, e fòk ou fè dosye pou li. Wi, fòk ou fè dosye pou li, paske pou dyab la konnen l. Se poutèt sa l te voye mil konbe dola sa a nan lakou a pou yo te ka siyen dosye pou li. Paske si yo pa siyen dosye pou ou, pou dyab la konnen w ap pran yon kantite lajan chak ane pou w peye. Se kòmsi dosye w pa bon. Ou konprann? Paske fòk ou fè travay la pou dyab la konnen l. Èske w konprann sa m vle di w? Men, kondisyon sa, li pa vèse pyès san non pou dyab la ba li l. Sèlman, m make klè wi. Non, kondisyon sa a men kijan. Moun nan voye kòb li, moun nan ap bezwen kòb pou yo siyen kontra a pou li. Depi yo fin siyen kontra a pou li, kounye a li menm, moun nan li menm, y a kèlswa peyi kote li a, y ap voye lajan an ba li. Lè yo voye lajan an ba li, kounye a, kòb li voye a, se kòb sa a y ap siyen pou li. Men li menm ki vin reprezante nan lakou a, nou siyen, l te gentan voye kòb la, nou siyen dosye a pou li, kounye a nou menm nou pral ba l lajan l e ke pou l ale. La a li menm, dosye sa a l siyen an, l pa gen pou l wè avèk fanmi l, ni pitit li, ni madanm li, ni anyen. Men sa sèlman fòk li peye. Si l pa peye, se li k konnen. Tèt chaje. E si w konprann? Kote kondisyon an? Bon, men kondisyon. Madanm ou ka leve wi, pou vin wè kondisyon. Men kondisyon. Oh, talè, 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 talè. Ti kay la piti, Andere. Pase gen kèk kote ou ale, ou tande ou wè bèl bagay, gwo sesi, gwo sela, se pa sa k pren an. Ou tande, se pa sa k pren an. Mwen m toujou di sa, mwen houngan Ti Jak, m ka fè yon pren pou ou, m ka fè yon pren anndan machin mwen, m fè yon pren pou ou, anba pye bwa m fè yon pren pou ou. Pase sa m ap fè a, m gentan gen kontak avèk dyab anba lanmè, m gentan gen kontak avèk metolowoum, m gentan gen kontak avèk tout dyab nan mond envizib. Se poutèt sa mwen lè m fè yon travay, travay la rive. Ou gen anpil houngan, ou ka wè houngan fè yon travay, li voye lòt bò. Houngan pa gen kontra avèk mèt agwe, li pa gen kontra avèk mèt olowoum. Depi yo prale voye travay sa, travay sa bloke. Se poutèt sa wè mwen m di w houngan Ti Jak, yon moun ou bezwen kondisyon, rele m. Èske m ka manyen kòb la? Woy! Gason vèditè, men, men. Ou ka manyen, gade pou wè. Non, m pa benyen tout sa. Gade pou wè, gade pou wè. Gade pou wè ti madanm. Ou mèt gade kòb ou. Wi, mwen kòb la. Ou mèt gade kòb ou klè. Paske gen moun k ap pale bagay, men ni. Ou mèt gade, gade pou wè. Gade pou wè klè. Wi, mwen. Klè. Tande, pa gen bagay konsa. Tèt chaje. A e moun nan ki pran kontra. Kounye a la, kòb sa a la pou ou, nou pral zipe pou ou pou al. Tande non, Anperè. Nou wè ou mete l devan kwa. Bon non, fòk li devan kwa a, paske la a gen zonbi. Paske depi wè nou gentan retire kòb la devan dyab la, fòk nou depoze l la, paske la a li menm gen yon espri k ap veye lajan an. Èske w konprann sa m vle di w la? Nou pa ka pran lajan pou nou lage l kenenpòt kote. Sa di ke vin pran lajan sa a bay dam nan. Madam, n ap poze yon ti kesyon wi. Wi. Men non, madam. Men, sa se kontra w. Men kondisyon. Bay dam nan li. Epi, madanm, m ap di w yon bagay. Yon sèl bagay m ap di w. Wi. Lè yon moun jwenn kòb a dyab, se pa nan jwèt. Nenpòt moun ki rayi w, gade, ou mèt mete bize. Nenpòt moun, ou pa sou kont pyès moun, nenpòt moun ki rayi w, dyab la ap manje l. Nenpòt moun k ale pou yo rale lajan an nan men w, dyab la ap manje l. Nenpòt moun ou mèt mete biznis, yo vle kraze l, dyab la ap manje l. Paske w gen kontra dyab. Wi. Ok ti madanm. Wi. Anben pa gen pwoblèm. N ap poze yon ti kesyon wi. Wi. Finalman, finalman ou a tout kòb sa nan men w, ou pral fè yon bèl biznis wi la. M pral fè biznis, etsetera. Lajan m nan men m la, fè tout sa k pou fèt. Ok, ok, ok. Men w ap viv Petyonvil? Wi. Ale w ap tou ale la? Wi, m ap tou ale. Men kòm jan, menm jan Anperè a di, donk kòb sa p ap gon tèt fè mal o kou de la wout. Non, paske Anperè a di m tout bagay, l ap ban. Men w ap respekte, w ap respekte kondisyon w ap respekte kondisyon sa yo, tout sa yo di w yo. Wi, tout sa yo di m yo. Si w ta gen yon dènye mo avèk tout moun k ap gade w la, se kisa l ta ye? M t ap di tout moun k ap gade m yo la, bòkò Ti Jak Malvadous, pa gen sa w bezwen nan lakou a ou p ap jwenn li. Bezwen lajan, sa w, nenpòt sa w bezwen an, m panse w ap jwenn li depi w kontakte avèk bòkò Ti Jak Malvadous. Ok, mèsi bokou. E, yon dènye mo wi, Anperè. Wi, gason pa m. Si yon moun ta vle kontakte w, kòman l ka fè sa? Bon, yon moun kapab kontakte m nan 42 42 24 20 07. Nan nimewo entènasyonal, moun nan ka kontakte m 809 361 97 40. Ebyen, nou te kontan pou nou te fè ti bat bouch sa avè w. Wi, gason pèditè, e m pral moutre w on pouvwa ke m gen deyò a, a di ke ki travay. Pou montre ke lakou a granmoun. Wi, si lakou a granmoun. Ebyen, ok, dakò. Ou konprann sa m ap di w la? Paske m ap moutre w on bagay. Ou wè, gen kondisyon ou pa konnen, gen kondisyon ou pa konnen, tout tè nan lakou a gen dife. Oh! Tande, a di nan lakou pa m nan. Oh! Nan lakou houngan Ti Jak Malvadous. Ou wè, tout pren, tout tè nan lakou a se dife l ye. A di depi w wè w mete tè nan, depi w wè w m fè kondisyon avèk ki nenpòt pren an, se dife l ye. Nou di gras la mizèrikòd. Mezanmi, e, men, bon, men, tande non, Anperè. Wi. Non, m pa, non. Oh, dife a move wi la. Ah! A di se dyab k ap travay. A di nan lakou a depi se tè, depi se tout ti pay ou wè nan lakou a atè a la se pren l ye. Woy. Anperè, mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil, gason.